Bonjour, Maître Jean-Carl. Bonjour, Maître Stanley. Mais qu'est-ce qui m'honore de ta présence sur mon bureau? T'inquiète, je suis seulement là pour m'entretenir avec toi. Pas une visite qu'on voit souvent. T'inquiète, c'est mieux. Je peux m'asseoir? D'accord. Mais alors, explique-moi donc l'intérêt de cette visite. C'est rien, t'inquiète. Et dis-moi donc, comment tu trouves ton nouveau bureau et le travail, comment ça marche? Ah, Maître Jean-Carl, tout travail. Eh, arrête. Fais donc l'effort. Essaie un peu de t'exprimer. Et tu travailles au cabinet de Maître Jean-Carl. Tout moun isit la di m frekan m ye. Alors je m'exprime en hertz. Non, ne fais pas ça. Tu sais bien que nous avons deux langues officielles. De lang ofisyèl nan ki bouch? Oui, deux langues officielles. De lang ofisyèl. Bon, an palan de sa, ban m di w, nou gen de lang ofisyèl, epi kòm ou twouve ke, kòm nan yon kabinè nou ye, konstitisyon 1987 la amande vèsyon fransèz la, kreyòl la pa janm ka amande, epi n ap pale de de lang. Mezanmi. Ne fais pas ça. Tu sais bien que nous vivons en Haïti, et Haïti est défini étant un pays spécial. Peyi inik. Kòman peyi espesyal la? Nan kisa nou espesyal la? Mwen se sèl peyi pou wè 10 ans pase depi yo tiye yon moun, jiska prezan moun nou poko ka jwenn jistis, l'enquête se poursuit. Maître Stanley, on ne fait pas de politique. Ah, pa gen politik? Non. Se sa. Ebyen di m non, kisa ki onore m de prezans sa la non? Maître Stanley, ou konnen ke m ap kite pou al fè yon pledwari pou mwen. Ankò? Wi, paske jedi si Dye ve, mwen gen pou m ale nan yon antèman yon tonton m, Jakmèl. Men m poko janm konnen si m ap ka pase nan var la. Men fòk m ale kanmenm, m ap kite pou al fè swivi dosye sa yo pou mwen, paske se li pou m al fè, wi. Pou al fè, pou ale nan pakè a pou al fè l pou mwen. Men si nou konnen w gen lanmò, nou tout ap al sipòte w, mwen menm Bradley. Ah, m konnen sa. Non, nou pa bezwen ale. M ap kite w pou al fè sa pou mwen. E m prale jedi si Dye ve. Kilè w ap retounen la? Bon. M sipoze retounen vandredi si Dye ve, ou konnen se yon òm okipe m ye, m pa ka rete. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Kondoleyans patwon. Ebyen, n ap wè. Wi, n ap wè. Pa bliye travay la non, se yon ijans wi. M ap regle sa, ou di jedi si m al nan pakè a, m ap regle tout bagay. Wi, jedi si Dye ve. Ebyen, pa gen pwoblèm non. M panse n ap kòmanse kounye a. M pral gade mwen sa m ka fè ladan. Men byen, oke. Ebyen, dakò. Jedi, m ap responn. Wi, m ap regle sa patwon, pa gen pwoblèm. Mèt Stanley. Bradley, sa k gen la? Anfòm. Sa nou fanmi? Kounye a mèt Jean Carl zanmi l de kounye a w aprann. Jean Carl zanmi m, depi yon po. Bon m tande w ap pale avè l epi w ap rele l mèt. A pa sa. Jean Carl vin la, Jean Carl ap esplike m ou konnen. Wi, talè. Se sa pa nan bwat la ankò? Jean Carl pot papye pou ou? Jean Carl pote dosye pou mwen. Depi Jean Carl pot papye pou ou, e manti misye vin ba w. M pa kwè sa, paske Jean Carl di m konsa l gen lanmò. Ou konnen l di m konsa, wi l di m konsa l gon tonton l ki mouri bagay sa yo. Oh! Premye manti. Jean Carl pa gon grenn fanmi l isi. Jean Carl pa gen fanmi l isi. Tout Etazini. Bagay serye. Jean Carl pa ka bay manti sou fanmi l monchè. Jean Carl di konsa li gen yon tonton l ki mouri. Ki bò l di li gen tonton l ki mouri? Jakmèl. Jakmèl? Jean Carl nèg kòn yon gran bwa l ye wi menn. M pa kwè. E pa manti. Ou wè Jean Carl bon sou mwen. Gade jan Jaka bon sou mwen la mesye. Jaka fin banm pou sekretè men pil bagay m tande jodi se m tande li gen yon randevou nan pakè. M tande li gen yon dosye nan pakè konn ap fè pwosesis yo tout bagay. Banm di w li fin banm pou sekretè la. Kòman tifi sa te rele ankò menm nan? Tifi ki te sekretè l la. Ki tifi? M pa wè li te sekretè. Tifi ki gen non andeyò a. Gade l pa sonje. Vedlin. An wi! Kote l menm? M pa wè l. Jaka fin manje tifi a, Jaka voye tifi a menm. Wi. Jaka sa mechan. Jaka panse e Dubaï li ye, l ap monte cheval, jamo. L ap monte chamo, gwo bèt gwo do yo. Li panse e Dubaï li ye. E sa k ap pase nan kabinè sa la? Jaka se monte l monte, Jaka panse e cheval li ye. Wi, an palan de cheval li ye. Cheval li ye, epizòd la soti. Ou ta di m sa depi talè a. Non bon, w ap vin la e pa de Jan w ap pale, tèlman Jaka yon zanmi li ye m bon konsa. Gade pou wè epizòd la soti. Depi maten m chita ap bay dosye pou Janka. Rete m ta, li pa pap menm peye moun isit lan la menm non. Pap menm peye moun epi monte fanm isit la sèlman. Pap peye w epi la. M gade epizòd la mwen. Moun sa yo tèlman pran tan epizòd sa tou. Sa fè sispens. Ah ou chanje bagay la rapid monchè. Men. Boum. Wi. Li pa gen bagay, wi. Sa tou non, men pa bezwen peye nou vre non, Stanley. Bon, m ka peye moun isit lan la, bon mwen m di w sa. M te gon, wi, e wi fyè m ap gaspiye. M te gon plan m te konn fè, 9 goud. Konpayi a monte l 15 goud. Kounye a l monte 25 goud sou mwen, yo vle m kontinye fè l? E vre wi, jan ka m ap gaspiye. Ah, bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Bonjour madame. Oh oh. Granmaten sa èd yo vin chèche la wi. San frape. San frape la li genlè panse se te nan kèk peristil fi a vin la. Kòman w fè se konsa w resevwa? Kòman m gen dwa pale avè w jan m vle isit la? Sa e biwo m li ye wi. Madam kisa k mennen w la? Kiyès ou ye toudabò? Oh. Pa 23 zè paske w pa ka achte yon isi. Sa k di m pa ka achte? Ou gen kòb pou sa, e nan biwo a w t ap vin la? Mwen lè mwen se kèk òganizasyon UNICEF ou antre la. Kiyès ou ye madanm? Di m kisa k mennen w la? Madanm nan vin toumante nou ankò wi. Ou pa vle m gad figi w anpè la menm non. Bon, si m te konn e de jan de moun sa yo m t ap jwenn m pa t bezwen vin la non. Ou pa. Madanm di m kisa k mennen w la nan tanpri? Ok. Se Janka ki voye m la. Janka voye w la. W al nan biwo Janka? Madanm nou pa bezwen konn si Janka k voye w la, nou pa bezwen konn si se papa Janka k voye w la. Kijan w rele? Je me nomme Cécile. Je me nomme. Oh, gade modèl fransè. M pa di nan biwo m nan pou jwenn plezi. Je me nomme. Madanm pa di je me nomme, li di on me nomme. Men èske m te mande w pou te korije m? De tout fason, e ou pou ta bay tout non an, sa rele Cécile. E ou pou ta di je me nomme nan, e ou pou nome tèt ou. Dat sa, gade nan dosye w non pou nou wè. Ou do sa. Sa vin pou kont. Oh oh. E ou kap chame la pou ou vin nan biwo a la ou menm pa sou menm si ou touye madanm nan wap pran dosye ba li. Ou pa fèk pare chita. Kisa? Bon non wi. Manti, li pa Cécile rele vre, kisa siyati a la? Li pat jwenn non pou te bay fi sa, ou potko envante non. Rete. E manzè Cécile, si gen istwa la nan sak mennen w la. Manzè te èd li vin mande wi. Ok, je viens pour. Je viens pour. Madanm tanpri pa pale fransè, pa pale fransè. Ou mèt pale kreyòl, ou mèt pale kreyòl. Wi, talè w vin chavire la. Esplike m istwa w la. Kòman m ap chavire a? Madanm fransè pa pou ou. Sot pou mwen. M voye vant ou la. Esplike istwa w la. Ok, m ap tande w. Ok. Pou byen di, m se yon manman sòl. M te lekòl, bagay sa yo, bagay yo pa t byen mache pou mwen, lekòl la. M pa t ka aprann byen. Epi m te vin jwenn yon zanmi m ki te mete m nan sòl la. Epi menm kote a kounye a m vin manman sòl. Men, pou sòl la m byen di, kòman m ka di sa? M se yon moun ki fè sòl la, m mèt mete 10 moun men se mwen k pou touche premye men. Aprè kon m fin touche premye men an, m lage cha a. Nan kanaval ou prale? Lage cha. Mesye se pale m ap pale wi. Se yon bagay m vin esplike w pou ede m. Bon men n ap tande w. E pa w ap rele sou mwen. E mwen ki gen dwa rele sou moun isit la. Sa e biwo m li ye wi. Oh oh. Fi a vin rele sou mwen. Pale, pale bay wa. Ok. Jan w wè m di w la, jan w wè m di w la, m lage m, m jete m. Epi chak, m gentan fè nenpòt 10 sòl konsa. Ou lage w a tout kòb sòl moun yo nan men w? Wi. Epi, yon kote m vin rete, e gen yon dam ki vin antre nan sòl la tou. Men m pa t konn si m t ap pran nan kou a. M pa pran nan kou. Ki kou l ye la a? Ou pa enskri nou nan kou sa? N ap kite m pale? Mwen pale non. Ou di kou? Mwen m bezwen yon kou m al ladan tou. M pa ka chita dèyè biwo sa, tout la se pou mwen. Ah non, di m, di m non. Kounye a la dam nan vin esplike m ka l, li di m ke l gen yon timoun ki malad. Kounye a men ke li esplike m sa. M di pa gen pwoblèm. Premye men sòl la m oblije blo tèt mwen kounye a pou m ba li l. Epi men kote fi a menm pral blo m tou. Koko koko cheri, pale m ak sa. E sa m te vin mande nou? N ap tande w, n ap tande w. Epi menm kote a, fi a vin lage pye l avèk kòb moun yo, e mwen menm ki pa gen kòb pou m chanje kay, kounye a moun yo oblije kenbe m. Kenbe m yo kenbe m nan, m vin pa wè kisa pou m fè ankò. Epi, tanke m te byen a Janka, yo fè m konnen ke l gen yon kabinè k ap mache, epi m just vini la pou nou di m nan kisa nou ka ede m, silvouplè. Ke lap mache moute sòl vòlè kòb. Ebyen ba Bon ban nou poul vin chache jistis. Ban nou bon bagay. Ou wè manzè gen anpil kilo. Manzè gen anpil kouraj wi. E to ye la wap mache bon sou moun kounye w gen kouraj kounye a pou vin mande jistis. Ou pa yon peyi tèt anba nap viv kounye a kriminèl. Kriminèl bezwen jistis. Kounye a kiyès w ale la? W ap mache pran sou moun? Hein? Ki jan de moun ou ye menm ou menm? Nan ki mond l ap viv? M pa di w lè w vin nan kabinè sa la, e plezi w vin gade, gade yon moun ki vin dèyè, kounye a e zanmi Jan Ka, jan w ye la e moun ki ta dwe ap travay nan leta, paske e nan planifikasyon pou al travay. Mesye, m vin chache depans. Oh oh. Sa w ap di m nan pa konsène m. Vous avez fait le serment de défendre les opprimés. Non, talè, talè, talè. Alors, défendez-moi. Talè, ou te la nan gradyasyon nou an, ou te la lè m t ap prete sèman nan pakè a, gade yon fi anlè mesye fi a soti pou l kraze biwo a, ou m te fè sèman. Epi ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay si w pa t konn sa. Devant les tribunaux de paix, le choix d'un avocat est facultatif. Ou ka al nan tribinal de paix, ou pa menm bezwen peye kòb sa menm. Epi tou konbyen kòb ou te bay la ou vin pou kraze biwo a? Ti kòb ou bay la pa ka achte biwo sa non. Gade yon fi frekan mesye. Oh oh! Fi a vin la vin manke moun dega konsa w afè li la telefòn dèyè Jan map gade nou an m poko janm konn moun. Poko janm konn moun? Non. Ap fè n konn moun. Sa pa enposib non pou m fè nou konn moun. Dirèk. M anvi konn moun. Daprè mwen m wè dèyè sa nou ye. Wi. Nou bezwen konn kiyès mwen ye? Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye manman. Konn bagay paske nou gen denture. Nou gen bèl denture. E vre? Yes. Mwen m se fanm ti bwa. M pa manje anyen fre. Jan w ap gade m la. Bon nou menm la, nou se nèg kòniyon gran bwa. Byen jwe, byen konte cheri. Li pa t konn sa non. Ok. E sa nou konprann? E sa menm li ye. E sa l ye? E sa l ye. E sa nou panse? Men e pa vre. W ap sal kò la. Nou poko janm konn kiyès mwen ye. E vre, sa w ka fè? Kisa w ka fè? Ou bezwen wè sa m ka fè? Wi. Ou bezwen wè sa m ka fè? Wè nou poko janm konn kiyès mwen ye tande. Kiyès ou ye? M ka fè yo gaye sèvèl nou la. Gaye sèvèl? E jan sa ye m ap aji avè l. Ah non, ou pou sèvèl ou ta manje. Sèvèl ou ta manje. Li tou a deja make. Fi a vin la tou gwòs wi. Sèvèl ou ta manje. Valè kochon k ap mouri nan lari a pran yo. Pitit la tou make. Mezanmi si se ta vin la se ta pou krapo bay Jean Claude. Monchè epi w la gen plezi kite m bon ti tan. Gon lòt ankò wi. Gon lòt ankò. Epi te plezi w bezwen bay. Gad jan nèg la antre nèg la vin enstale sou biwo a la. Men mèt se tèt la misye pa respekte. M pa di w a vin ak tout maladi pou te bay moun isit lan la. Men n ap oblije fè misye retire mas la. Ki bagay retire mas sa? Ou pa menm dlo je ka pa met dlo a pou moun la vini kounye a nèg la sou kote soti avèk maladi a pou te bay moun la. Pou l manje kòb li a fanm li yo. Wi jenòm mèt retire mas la n ap tann ou. Bonjou mèsye. Bonjou. Bonjou. Nou ka ede m silvouplè? Sa pral depan isi la pa òganizasyon. Ou wè deyo a make ONI, li make bay USAID. Sa nou fè la mesye, ou gen randevou? Non mwen pa gen randevou. Ou pa gen randevou pou vin la? Non. Sa k mennen w la? Kiyès ou ye? Mwen se Walmart. Walmart? Walmart? Walmart Etazini? Market, nan market ou prale? Ameriken. Ann gade non, sa k mennen w la, sa w vin chèche? Wi, se yon viza mwen te vin chèche. Viza. Biwo la bon. M pral ba w viza pou tou de maskou. Biwo la bon. Al rele sekirite a menm tou degèpi misye la. Se poko sekirite. Non degèpi. Bay plezi toujou. Bay plezi. Ou bezwen vibe, vibe ou vin bay dòmi. Telechaje vibe met sou telefòn ou. Oh oh. Nèg la vin la, nèg la vin ap pale de viza. Li genlè konfonn. Deyò e kabinè Jean Frère Associé ki make, m pa konprann. Make konsila. M pa ta konn konsilasyon mwen menm. Oh oh. Di non. Bay plezi wi. Di m non, sa w vin fè mesye, m pa ka ede w. M tande w vin te chèche viza isi la, pa bay viza. Isi la se ede nou ede moun, nou bay moun yon konsiltasyon. M panse misye konn sa l vin fè a. Se pou sa l vin fè, pou sa l mande viza a. Tout moun bezwen kite peyi a menm la. Ebyen mesye Walmart, m pa konnen jan w rele a, m pa kwè n ap resevwa dosye jodi a. E seri a. Ou pa met kòb sou li ban m bay non. Ebyen kòm nou pa vle resevwa pèsonn avèk 200 dola ameriken. Oh non, vin. Misye di nou sou serye, vini. Oh oh. Jwe n ap jwe, gade, gade frè. E jwe n ap jwe. Ou wè jwe n ap jwe. Non se lè yo te fè deyò t ap make konsila, Jean Carré Associé make. Ou konprann, ou pa di, ou pa di mesye pa t bon nèg k ap pentire a. Jean Carré t ap korije sa deja. Pa gen pwoblèm non, e ann al non, e ki, ou gen travay isit la? Kote w, nan ki kote w prale? Ozetazini. E sa m ta di, tout moun bezwen al Etazini. El Colorado, pou al Washington DC. Yes, ann pale non. Ou gen travay isit la deja? Ou t ap travay? Non, mwen p ap travay kòm mwen deja Ozetazini pou m kapab jwenn travay. Yes. W ap jwenn. Ton visa a été approuvé, monsieur. Visa approuvé. W ap jwenn travay. Sa n ap fè? Mwen pa gen paspò, mwen pa gen paspò non pyès yo non. Non, mwen pa gen paspò. Ou pa gen. Mwen panse ke n ap aranje sa. N ap aranje sa. Oh, n ap aranje sa. Kòm yo toujou di vizaj moun nan e paspò l, m panse n ap aranje sa. Paspò a nan men. Ou twò vòlè. Ou pa vòlè monchè. Wi, n ap aranje sa paske ou konnen depi ou vin la ou pa ka pa jwenn viza. Votre visa a été approuvé, monsieur. M ap gentan di w bon vwayaj, se yon bon vwayaj kote w prale a. Oh. Ebyen, desann figi w, desann figi w, mesye, paske n ap fè l. Wi. Ah, bon vwayaj. Wi, Bradley, met sou yon moun deyò a. Met sou yon moun deyò a, Bradley, ann ale. Mesye! Gad jan bagay yo te fasil konsa, m annik vini m jwenn viza m nan fwontèn mwen. Etazini! Men mwen pral travay.